men. Jan w wè m di w la, nèg misye ap mache fè lwanj, li met pakad tout kote l pake, li mache, li ekri non l, li di se li sipèsta. Se li ki ka fè 8 nan tout bagay wi, nan de tout sou, kòman rezo sosyo, de li menm y ap pale. Ah! Woy! Ah, alèz wi! Ah, de yon ti fanm nou t ap pale, men nou bezwen yon ti fanm pou nou. Boul, boul, boul. Oh no! Ah, vini, vini. Ah, kounye a m sa se pipi pipi la. Pipi pipi. Ann kite kantik an m pran priye. Lè de y ap pale de yon bagay nan zòn nan, nan kanton an la. Èske se vre menm? Nan de tout sou rezo sosyo, tout kote nèt, de ou menm y ap pale. E sa m tande la, e sa m wè misye. E sa m tande yo t ap pale la. Kote m chita lakay la granmoun nan mwen menm y ap pale de rezo sosyo. Ebyen gèlè se pa ou menm. On lòt John Nelson oubyen mwen menm? Nan de ou menm, de ou menm. Nan de John Nelson, Rasta. Bon, men sa pi rèd, wi. Tout moun nèt, y ap pale. M gade nèg sa yo deja sou youtube la monchè, m gade nèg sa yo. Eke, mezanmi. Bon, gen yon ti salon ansanm la avè w baz. Gade pa mwen non. E pa nou baz. Mwen ap byen mennen mesye. Antouka mwen nèg yo ap byen jwe baz. Nèg yo ap byen jwe. Nèg yo ap byen jwe baz. Mwen nèg yo ap byen jwe baz. Antouka men. E lòbèy mwen ap fè mesye. Ebyen, ale non frè m. Antouka, abòne a nèg yo. N ap abòne avè yo, n ap gade yo pou n wè sa yo ka bay toujou. Epi depi n ap bay bon sèvis, nou tout ap abòne. Nou tout abòne. Ebyen, pa bliye tout moun abòne.